yo mechan papa. Yo tounen a bagay rasis la ankò wi Jezi. Ah! Epi yo bliye si e nwa yo ki pi rezistan. Bon, ap di yon bagay pou wap fè tout bri sa oh. Ou konnen m pa renmen lè w fè m jan de eskonbrit sa yo. Se sa yo mwen renmen mwen menm. Epi, yon bagay m pa konprann, m wè ni ou menm, ni Nadège nou gon bagay n ap fè, sitou Nadou. Bon Nadou an menm menm se bagay paresèz sèlman l regle nan kay sa. Bon epa sa gentan fini. Sa gentan fini. M pa fè okenn gwòg menn. Ou raz wi papa. Jèn pap travay. Ou an kloure manman w. Ap fè 50 goud gwòg monchè. M pa fè sa kèk tan. De maten menn ba. M achte bagay mwen sèlman. Wè! Ou pa ka pa la. Mwen m pa nan leve bay respè frè m. Men nan mitan la pou vini epi tou pou pran akolad fò la. Sa gen menm frè m. Sa gen. Sa de ti jèn nan. Bon kote kowona deyò. Avan kowona deyò a fè ti gwòg la papa. Ou pè nou tou? Sa k pase mesye? Ay la. Kach nen. Menm sant dyòl ou ka touye. Kite l. Wè nou tout ap gen lafyèv. Wè bab li kòmanse ap divize. Se manke yo pa ka ang ankò non. Nou gentan bwè la nou sou. Oh oh nou pa sou non. Nou pa sou la men. Nou pa sou monchè. Nou pap janm ka sou non. Sa k genyen e pa w bay. Bon se sa mesye, pa m tap fè mesye. Pa di, pa di a madanm ou tap pale non papa. Nèg sa janm pa a madanm li. Bon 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 m gen de twa jou la m pa wè l. Sa k pase? Nou kite? Leve sa ba w pwoblèm tou. Gen de twa jou ou pa wè? Ou pa wè? E ti pèlen wi. Si yo pèlen. A sa yo pou moun? A y ap vole gran midi. Ti fanm kwè nan li anpil wi mesye. Fanm ki renmen anpil wi mesye. E kòm tande tou lepe ap ba w pwoblèm bagay sa yo menm. Ah ben lepe a ka kraze sa. L ap fè, l ap fè makak menm. Sa n di m nan? Fè makak? Yo pa ba w bagay. Machin sa gen fè bri konsa. Wi. Ou wè m pa wè l la. Vann nou nan wout nou mesye nou gen pwoblèm ak sa. N ap rele li. Oh pa rele. Machann. Machann. Wi jenòm. Vin vann nou yon ti bagay. Oh, se pou sa pou madanm mwen. Ou di chaje pa menm gen pou gason menm. E pa ankò m gen madanm. Oh sa pa mande madanm nan kisa. Kisa w te vle m fè? Pa gen lekòl, timoun nan ap toujou santi l raz. Pa gen lekòl vre non men kanmenm fò l fè yon ti bagay pou l rafrechi memwa l. Kote w ap di sa a? M bliye si m gon randevou sur! Ou toujou sou sòti w menm. Ansanm avèk pè alawont. Kòman m toujou sou sòti an? Ou pa vle m sòti? Ki rad li gen andan? Li toujou bay ki pou fè tete madanm mwen. Ban mwen, ban mwen. Pou nou ap grimen, pou ka grimen piti. Way bon san. Way bon san menm. Mwen ap lage mesye. La pase. Ban m di w. Sa bon wi. Yo vide dlo. Talè talè. Oh bon sa di pa menm gade yon bèl mouchwa. Sa bon wi. Koupe sa. Koupe sa. Rad koun Maryland tou yo vide dlo cho sou yo. Ah monchè a se betize non men a bagay machann nan menm. Si w ap achte l. Kote w jwenn bagay sa yo? Ah sa. Ban mwen. Bann pa kou. Kem nan achte sa m pito a sou bay wi. Sa ou pral achte a ou gen bagay nan men w? Pakèt vye rad. Pakèt vye rad. Deplase deplase tande. Ou pa wè blòdè n ye? Kouman n bay fanm nan? Fè makak. Bravo pou m te renmen m te gen fanm. Chè yo pa pale w, ou bèl anpil wi kòkòt, ou bèl anpil. Podyab, podyab li nan solèy la. Wi sa va gade kòl m vin chita bò la m ap vale kleren la. An m bwè kleren. Oh, ba machin nan monte nan soti nou. Machin deplase. Al touye nou non. Men mwen ale lekòl nou pa gen pou fè menm. Si e sa nou gen pou fè. E pa gen kesyon sa nou pa nou nan bere sa. Pa bere nou nan non frè. Men moun kwa bosal, men moun kwa bosal. Men moun kwa bosal. E wè nan mazala m toujou rèd. Moun sal. Moun sal. Yo papa m pa nan lamou a sa. Ou pa la m derespekte m tou. Non, non, aben, si pa bon non. Wè machin nan monte nan soti an nou la. Mesye, mesye, gen moun viktim la tou, mesye. Ki viktim nan? Pa vin la, cheri, m ta pral di w la. Bon, ba nou madichon men. Fè tout mesye. Bon, ba nou madichon men. Se pa kesyon de madichon. Oh, w ap fè makak mouche. Kòmè tande papa. Bon, si m ta konn di w bon. On vye marinad 50 dola w ta tankou w. Si m te anvi twonpe w, m t ap gentan fè l deja. Frekan, pou frekan. Ou pa t vle m frekan, ou e ou k rann mwen frekan tou wi. Lè w ta pran masè m nan w pa t gade l byen. Non lè sa m te sou. E bouch la p bay kò. E bouch. Ebyen e, randevou sa m pa ka kite l. Ebyen, ban m di w kanpe. Oh, ou gentan w sou kouri a. Bon, m al fè yon bagay pou ou anvan w ale w a manje l. E kòb la k nan men w lan? M pa di w m pa gen kòb nan men m non, m di w ban m fè yon bagay pou ou anvan w ale la w a manje. Lè m tounen, m ap fè sa. Ou mèt bay Dadou jere bagay yo epi once bay. Oh. Gen de bagay l ap jere nan baz la. Depi a koupe tèt ou. Ou pa moun non frè. E sa e rima pou yo. E kolòn mwen ye, m ap ba w bri lòt bò a jwe. Makak, depi a gen pou koupe tèt ou. Vin fò chita ankò. Vin fò chita. Vin fò chita ankò. Vin. Vin. Ou konnen nou pa ka nan kòt. Non. E. Baz. Ou menm fè kòlè la monchè. E. M gate. M gate, m antre maji te yo fè de, m gate. M anvi tankou m pa kapab non. Kòman w fè konsa? Papa san mesye. Sa ye lè lepè a konn renmen voye ti madanm nan achte. Sa gade kòman nèg la esklav mesye. Oh, ou oblije frè. San chèn nan pye, kounya la l ap veye lè ou konn voye. Kisa ou gentan ale? M a gad si m jwenn li nan wout. Gad makandal. Lè lepè a touye w. M ap pral klere kanmenm menm ko kolòn mwen wi. Makandal. Sèl kokoya ou manke. Pa di sa, e kolòn mwen an fè. Nadou! Nadou! Wi manmi. Oh pitit! Ou anndan pou m ap rele w konsa? Men papa w gen rezon ap pale anpil la wi. Depi w wè telefòn sa nan men w, ou pa gen kontwòl anyen. Sa w wè m gen? Vin al achte yon bagay pou lè papa w vini pou l ka jwenn pou l manje. Sa k gen anndan an? Gen espageti nan makaroni. Li di pa gen episeri. Ale nan mache a. Ou grangou sa k pral fèt la e pa manje l ap rele? Lea! Lea wi! Lea! Kòman w fè soumoun konsa? Sa w gen? Kisa w ap flannen sou lakou an konsa? Tonton pa di w anndan chanm nan oswa sou galeri an pou rete. Ou wè l ap pede flannen sou lakou, flannen, flannen. E tonton mi fè sa l ba w gwo mak telefòn an lò etaje one life yo pa touche tè menm. Mwen mizik la m pa la. Kòman w fè soumoun konsa? M pa konprann ou nan kay la non. E ou pa konprann mwen. E veye w ban m veye w. E veye w ban m veye w. Ou e ou mache sou lakou an twòp. Li sire konsa yon vye chemiz sou li jamè chanje. Paske m renmen l se paske m renmen m renmen pye. Ou mèt kite m. Mwen tande ap frape baryè tan soumoun. Sa pou l regle l pa janm regle l non. Li ret la l ap pede flannen sou lakou flannen ase. Flannen. Ti gason an sire epi toutan l soumoun. On vye chemiz fè vye sou li. Kòman w ye la? Nou gen lontan n pa wè wi. E pè alawont pa la? Pè alawont non e Lea ma. Lea, Lea la wi, Lea tou sou lakou an. Ah Lea! Oh! Bonswa pè Chabert. Oh, oh, oh. Men, mezanmi oh! Men sa bon ou chèlbè konsa. Ou konnen, e fò k ap fè. Hey! Kounya la menm ou pinga w al bay papa w pwoblèm nan afè ti gason non pase m wè e sou demwazèl ou fè menm jan a Nadou. Chak jou nou etène nan telefòn. Ah wi on ti mizik m ap fè la wi. Mezanmi men kote papa w menm? Kòman Nadou ye? Ah! Nadou la ou konnen l ap fè moun fè kòlè, fè paresèz. Li pa vle manje mwen plis sou brè l kanpe. Oh sa l gen la? M pa wè l menm non. Ah ou konnen depi moun kòmanse nan fè ti demwazèl e konsa yo gen foli. Ok, sa e tant Ann mwen menm. Men m ap fè sa, men al dèyè papa w mwen. Mezanmi, timoun nan rete yon sèl kou a ou wè l gentan moutre byen wo. Ah, timoun pa mal pou yo grandi non. Men m gen pa m nan la a. Hum, e liyen m ap liyen. Ay m wè yo gen sèl foli demwazèl, mwen menm sa m vle a, li sipoze nan gou m. Depi l pa ka ban m yon ti jenn bray ki nan gou m, e rache m ap rache dan l. Li sipoze ban m yon timoun ki de la klas! Yeah! Genlè m ap wè l vre non mesye. Gentan gen 3 jou m pa wè l. Ou kwè lepè a pa ta voye l achte nan dènye lè? Pwoblèm mwen gen se pou m wè yon fanm. Wouh! Ah, e pa dat la. Kòman w ye? M anfòm, wi. Konn depi m wè w m anfòm. Pou m panse w pa t ap vini, m konnen lè sa pè a toujou voye w. Bon, m manke ale. Ou pa konnen depi m fè lè konsa m toujou manke. Èske w anfòm? M anfòm, wi. Ah, ou konnen. Ou konnen m pa ka pale jan pou m ta pale. Ou konnen papa w ap bay pwoblèm. Se mwen tou. Jis pase m cheri. Kounye a menm m voye m achte li avèk. M te byen anvi wè w. Sa l voye achte la? A bagay pou fè manje. Tèt chaje. Ou manje? Konnen m manje, pa bezwen fòkè l fè. Esther. Wi, se linèt sa. Oh. Ou konnen m renmen linèt. Konpè Jalo! Mezanmi! Se pa de kontan m kontan wè nou! M pa twò kontan ke mwen. Yèswa m wè nan rèv mwen. Piga e kèk bòlèt non. Sa pa ka bòlèt, si te bòlèt ou pa tap vin la. Jalo! Ou konn bagay la ye? Pow! Alo, ou bliye sa wi. Pow! Epi gade non, nou bliye met kach. Ah, e ki bwa? M mouri deja. Fè moun mete baboukèt. Fè moun fè baboukèt. E cheval byen fè galope. Mezanmi. Bon se lè m galope wi lè m. Men e. Ou pa ka vin lakay ou pou m chita sou sa monchè. Non, non, ou konnen m renmen chita ba. Lè Manuel! Manuel ye a wi. Wi patwon, m ap vini. Pran chadyè, pran chadyè a pot mwen. On chèz? Wi. Ah ok patwon, m ap pote l kounya. Ki bò, ki bò, ou pa ko janm di m ki bò yo ranmase ti endividi sa non. Timoun k ap mande, wè sa m di w, nou menm konnen nou la pou n fè di byen. Tant Leya li ye. Leya li ye. E mwen gon chemiz sou li la, anba bra a gon fann la, m pa konn si e asid anba bra li bay. Leya li menm li tèlman sou moun, e li ki te chita sou chèz la. Gade. Leya wi ki anlè chèz la. Gade, gade, mwen pa gen okenn respè pou Leya anndidan kay la. Ou mèt, ou mèt, gade, dayè se Leya ki kenbe w la toujou. Ou pa t moun pou m te la toujou. Men se pou l ranje chèz sa la patwon, pa pou Leya. Leya. Gade, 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 pa de kesyon de etranje. Tout sa m di la se pou Leya yo ye. Mwen m rele Alsa, Alsa mwen rele. Tou tonton. Ansanm avè m tou m ka chita sou yo. Lè m di w la, aha, aha, konpè Chalo, ti nonm nan se kòmsi se li menm ki mètrès kay la. Ou konprann? Li soti pou l met Leya deyò nan tout bagay. Bon se Leya kenbe l la toujou. M t ap gentan voye l ale wi. Men ban m di w, l'homme est le chef de le ou la maison. Aranje w, paske jèn blan andeyò sa yo, yo se moun, yo fè yon kout pik dèyè w la, sa w tande a la, ou bliye si kay la e pou ou wi. E kounye w avè m? Menm ke sa pou retire linèt la pou m ka gade w nan je. Aben, aben se mache pou sa ye men. Bon wi men, byen mache men. Sa toujou se twa poko sosyal. Yo kite boutèy la menm, boutèy la konn pwoblèm papa. Pa bon non frè. Gade jan w mache. Sezi tou wi frè. Bon sa, bon sa, bon sa. M ba l, m ba l. Ti kolòn mwen. Non. Nou kore kamyon mak la. Nou kore. Se nèg ki renmen moun baz. Monchè, ann kite priyè an pran kantik. Egzakteman. Se pou ti mwayen an, bagay la m te ba w vann nan, e pou sa m plis vin la. Paske randevou sa se yon randevou sur. Sa vle di se pou sa w vin, se pou sa w vin la? Oh oh. Kèt. Gade non. Wè ban m di w wè, maten an, m leve sèlman a 150 pyas. Hein? M bay 100 pyas lakay la, m kenbe 100 pyas sa pou m bon ti gwòg. Ou konnen m pa ka rete san m pa bwè ti asosi nou, ti kann nou. Mwen non m ap di w sa la. Kote m ap di w sa la, boutèy mwen la, m gen pou m al fè yon bagay, men ou konnen. Poze ba mwen toujou, men kote, ou wè afè bagay sòdi m nan? M vann bagay la vre. Men, moun nan mete, moun nan ban m randevou. Sa vle di, li mete m pou lòt senmenn. Li mete m pou lòt senmenn. Ay. Gade. Grangou a, anba bagay koro sa, grangou a di se pou moun nan degaje l. Li bay lajan an. Gade, gade. Deja mwen yo vin nan yon bagay rasis. Kot, Pè Chalo, ou wè bagay sa tou? Oh oh! Men men di. Kou Pè Chalo. E pou sa m peye pou yo pote jounal ban mwen lakay la. Ah, konpè Chalo, m di w bagay la, bagay la boulvèse m, li boulvèse m, li boulvèse m. Si m wè bagay rasis sa tounen ankò, monchè. Mwen bon, pa gen anyen k ap fè m pentire kò m pou m vin pran koulè. Ah ah, gade non. Ou wè pandan w ap di sa a, genyen ki ekri po yo, Genyen ki pèse po yo. Gade! Bon! Genyen ki ekri po yo. A vle di, genyen ki dekale tout kò yo, yon fason ke pou yo chanje kò yo, a vle di genyen k al aprann blan. Mwen menm, konpè Chalo, depi m piti, m te jwenn, m te jwenn, m te jwenn m se nasyon nwa, m ap rete nwa pou lavi. Oh! Men, pandan m di w sa, ou konnen, m te kite y ap fè yon ti bagay lakay la pou mwen. M pa twò rete paske se plis pou lajan m te vini. Non, pa gen pwoblèm non. Ebyen, monpè. M ap jere sa. N ap pale yon lòt lè. Ban m nouvèl, ban m, gade non. Atò, pou m pa ta mande w pou madanm ou, kòman w ap jere avè l la? Marinèt 50 dola a la. Konpè Chalo, m pa renmen lè w di m sa ditou. Ah, marinèt 50 dola a la. M pa renmen lè w di m sa. Afè pran marinad 50 dola, ou gen bèl moun sa nan men w. Jan de moun ki fèt ak lèt sa, gade yon bèl dat ou gen nan menw la. Monchè, bagay sa yo, m pap vin pale twòp sou yo. Gade, konpè Chalo, fò nou banm yon bagay. Ah, ou wè gen lajan m vini. Ki pa pwoblèm non. Konpè Chalo, m te pa te kontan, m te kontan wè w. Ah, mwen, kowona pa ka enpeche m bo bwa kole. Gade non, yo di, yo di, yo di konsa. Pa bay lamen, pa sesi, moute machin met kase. Bon, èske yo dezenfekte machin nan konpè Chalo? Lè bounda a fin chita sou li, èske yo dezenfekte kot bounda a te chita a? Èske n konn konbyen moun ki manyen baryè lakay ou a? E sa, e sa m vle di. Men, pandansetan, papa, fò w fè atansyon, toujou bwè ti te w. Non, lè y ap fè prevansyon. Lè y ap fè sa yo. Paske mwen menm, se paske m pa ka respire byen. Ou konprann ki fè m mache konsa, men Nan pwen nèg bwete konsa. Depi ou wè m rive, e sèl lè m ap vin la, mwen ou pa ban m dlo m lave men m, men mwen menm, lè m lakay la m lave men m tanzantan. M konnen w se yon nèg ki pwòp, ou p ap manyen nenpòt bagay. Menm ke y ap fè politik avèk bagay la, fòk, Ou branche, ou branche. Mwen anvi Esther, ou branche. Mwen anvi. Pito m ale. Mwen. Bat pou w pa teke ladan pou pa tonbe. Bat pou pa tonbe kolòn. Mesye nou gen chans anpil wi mesye. Ah, m dakò nou gen chans, jòf madan gou. Tande yon bouwo wi. M pa konn lè gason fèt konsa non mwen menm. Pyel kan bwa. Gade yon gason. M konn wè gason fèt konsa mwen menm. Gade yon bouwo gason. Al nan bon chopèl tande. Gade yon gason. Ou gen chans anpil wi. Ah, mwen m pa ka wè jan pou m ta wè w. M pa vle w ap bay pwoblèm, m pa ka al lakay ou. An sa m fè ankò non. Bon m konnen l pa la?